Bonswa tout moun, kontan pou nou avèk ou jodi an pou yon lòt nimewo piske se ribrik paw la ki rantre lakay ou. Nou konn sa l ye deja, nou toujou tyen aske nou pote pou ou tout sa k ap domine aktyalite a notamman nan lakou Orlando, poukwa pa nan peyi nou. Se ankò yon fwa yon ribrik espesyal piske nou pral pale la de Orlando Festival oubyen Spring Break Festival ki toujou fèt nan lakou Orlando. Nou gen anpil detay n ap pote pou ou otou de gwo kokennchenn festival sa, notamman avèk Roody ki la. Roody, kòman nèg ye? Bonswa Watson, e nou salye avèk ou menm tou e ki ap gade ribrik paw la. E bon, nou anfòm gras a Dye. N ap kenbe. N ap kenbe. Tou dabò, avan nou antre nan sa ki gen rapò avèk Spring Break Festival, festival k ap gen pou fèt nan lakou Orlando, jan n te di w deja, poukwa pa, nou fon kout pye nan peyi nou, an Ayiti, nou konnen sitiyasyon an li vrèman difisil pa rapò avèk aksyon gang yo nan peyi a. Se ankò yon fwa yon sitiyasyon kote anpil, alò nou zòt Ayisyen, swa ki ap viv nan peyi etranje, oubyen ki ap viv an Ayiti, li preyokipe anpil moun, e gen de moun ki pa ka dòmi lakay yo, e nou pa ka pral pale de mizik pou n pa fon ti panche otou de sitiyasyon an nan peyi Dayiti, medam, mesye, ankò yon fwa, yon sitiyasyon ki vrèman, vrèman, vrèman kritik, donk nou mande otorite yo, otorite konsène yo, entènasyonal la notamman, pou di yon mo pa rapò avèk sa k ap pase peyi Dayiti nan moman n ap pale la, Roody. Bon, e Watson, wi, e m panse ke tout bagay yo la, tout moun wè l, e lemond wè l, e m panse ke nan moman sa la, nou menm antanke Ayisyen ki andeyò peyi a, nou wè tout sa k ap pase yo, e m sanse ke, men, pèp la vin bouke, pèp la bouke, paske yo pa kapab ankò, yo pa kapab ke dirijan e responsab yo, pou yo konnen kisa y ap di, kisa y ap fè avèk pèp la. Ok. N ap kite dosye politik, dosye ensekirite an Ayiti. Nou pral pale kounye a de mizik, jan n te anonse w an tit. Medam, mesye, donk nou gen avèk nou Roody, kote nou pral pale de Spring Break Festival k ap gen pou fèt nan lakou Orlando. Se sera pou 23 mas k ap vini la a, e se tout lavil an pal. Nou konnen depi Orlando ap òganize festival, se tout kote, kit ou te Tampa, oubyen Miami, New York, elatriye, enben tout moun sa yo deja motive, deja an branl pou kapab vin fete, vin enjoy nan lakou Orlando, 23 mas k ap vini la, Roody. Wi, Watson, e m panse ke avan 23, avan nou rive 23, e nou konnen ke gen yon kick-off party, e n ap genyen Zafèm epi Bedjine Kadilak, epi n ap mobilize tout moun yo, pran tikè yo bonè, paske m pa vle pèsòn moun pral plenyen devan night club la. Zafèm Bedjine Kadilak, Zafèm se pral yon bèl bal. Oh, trè bèl bal, trè bèl bal, trè bèl bal. E m ap, ou kwè se pa pou la premyè fwa de djaz sa ap jwe? Oh wi, ya nan Orlando, ya premye fwa. Chè, e ou ka konprann kòman sa pral ye, piske se pou la premyè fwa nou pral jwenn sou stage Zafèm epi Bedjine Kadilak, medam, mesye, donk se pral yon bal e gwo koze nèt, Bèl bal, bèl bal, bèl bal. Kite bal la, nou pral tonbe nan festival, se sa? Konsa l ap ye? Bien sûr, bien sûr, bien sûr. So nou konn sa li deja, 23, sa se manman penba. So sa vle di ke, kòm nou konnen kisa Spring Break Festival fè deja, e ou menm, kèlkeswa kote w ye, ou te Tampa, ou te, kèlkeswa nou, kèlkeswa kote w te ye nan South, I mean, Florida. So, vini epi nou pral fete ansanm. Nou pral fete ansanm, se ankò yon fwa ou menm k ap gade videyo sa, se pral pou 23 mas k ap vini la, nan lakou Orlando, Spring Break Festival. Donk, anpil preparasyon deja ap fèt pou gwo kokennchenn festival sa. E nou gen, e n ap salye la Tito, n ap salye tou Dayiti, e Duo, tout mesye yo la. Tòbo, zanmi pa m, Tòbo, bagay serye. Tòbo afè pa nou. Kidnim! Wi, wi. E bagay move. Donk, tout ekip la pare pou pote pou yon gwo kokennchenn festival. Ebyen, 23 mas k ap vini la. It's the return of the hottest event in Central Florida, the Orlando Spring Break Festival. The festival main event will be on Saturday, March 23rd, with top performances by Zafem. Bedjine and Kadilak. Roody Roodboy. Pierre Jean, King Street, Klass, Lagalaka, Teddy Mix, Bidous, DJ Jenny Queen, Oso City, and Tony Mix. The Orlando Spring Break Festival, March 22nd through the 24th. Regular is $65. VIP Elevated Section, $125. Get tickets now at Ticketmaster. For more info, call 407-947-4837 or 407-692-5988. Brought to you by Multicultural Production and ENT. Nou pral pale kounya de line-up festival la. N ap raple w festival 23 mas k ap vini la. Line-up festival la, Roody, ane sa, kòman sa ye? Kòman w wè line-up la, Roody? Monchè, m p ap ba w manti, se yon trè trè bèl line-up, paske gen yon ekip de jèn atis ke nou menm ki nan lakou Orlando a pa t janm gen chans rankontre, e swa nan pwogram oubyen nan festival. E m panse ke se yon bèl moman kote ke ou menm pou al fè konesans, pou al wè atis ki pral gen nan festival la. Pa rapò avèk ane pase yo, nou wè line-up sa, sanble anpil atis ayisyen jwenn plas yo la. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. M kwè nan line-up la, si m pa twonpe m, se yon sèl etranje k ladan l wi, m kwè, si m pa twonpe m, but m pa konnen. E se Oso City, si m pa twonpe m. But si gen yon lòt ke petèt m gen dwa pa kirye tou. Wi, wi, men quand on parle de Oso City, ou plis kwè, bon, se Oso City. Bon, I mean, like, wi, se yon abitye, se yon abitye, se yon abitye, e toujou jwe pou Ayisyen yo, e se yonn nan DJ Ayisyen yo apresye anpil, enjoy lè misye ap jwe. E donk li menm tou l ap la nan gwo festival la. N ap pran ti poz tou kout, letan pou nou kapab fè w jwi oubyen fè w wè spot festival la. N ap retounen tousuit apre. It's the return of the hottest event in Central Florida, the Orlando Spring Break Festival. The festival main event will be on Saturday, March 23rd, with top performances by Zafem, Beijing and Cadillac, Roody Rood Boy, Pierre Jean, King Street, Klass, Lagalaka, Teddy Mix, Bidous, DJ Jenny Queen, Oso City, and Tony Mix. The Orlando Spring Break Festival, March 22nd through the 24th. Regular is $65. VIP Elevated Section, $125. Get tickets now at Ticketmaster. For more info, call 407-947-4837 or 407-692-5988. Brought to you by Multicultural Production and ENT. Nou retounen apre poz lan, medam, mesye, jan w sot gade l la, se konsa sa pral ye 23 mas k ap vini la. E nou konnen, kòm dabitid, toujou genyen, ebyen, yon gwo kokennchenn poul pòdi k toujou òganize. E kòman sa ap ye, Roody? Bon, e nou konn sa l ye deja, nan dimanch, e poul pòdi sa, e atis ke n ap genyen yo, se atis ke nou abitye deja, lè w pale de Tony Mix, kote chawa pral pete, epi lè w rantre Oso City. Oso City menm, gade, gouyad sou gouyad. Wi, bagay move, so, sa vle di ke medam mete deja chòt de bèl. Afè bagay, afè bagay, tankou m ta di w, lè w al nan poul pòdi, epi w, tankou m ta di w, pa gen, sa k pase menm? Souvent fwa, m remake a chak poul pòdi k fèt, ou pa janm wè moun ap benyen nan poul yo. Sa k pase menm? Sa k pase? Hein? Bon, se ke Ki pwoblèm? M pa konprann anyen non man, but sof ke, èske se paske. Nou kite pati sa. Nou pa nan tripotay. Antouka, fwa sa, m konnen la, pral gen anpil moun k ap enjoy yo nan poul la, e piske se pral yon gwo kokennchenn poul pòdi, Tony Mix, Oso City, toujou nan pèspektiv Orlando Caribbean Festival, non, Spring Break Festival, pou byen di, e nou salye la tout zanmi yo la sou sa, tout moun nèt an jeneral, ki ap gade ti videyo sa, e ou di pou n fini. E pou nou fini, n ap salye ti mesye San Filtè yo tou, paske nou fòk nou salye yo. E bon, nou konnen. E alye nou. Wi, se yon show ki rann posib gras a San Filtè. E salye, ou konn salye la. San Filtè. Bon bagay. Men cho ki cho. So sa vle di, ti mesye yo pou mwen ki pa gen ekleraj yo, ki pa konn kijan pou yo bay, manage bagay yo, men kijan cho fèt. So sa vle di ke, depi ou gen Watson Fano epi Rolly G Vice, Rèd, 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 rèd. Cho nèt. Antouka, se ribrik pa w la ki te rantre lakay ou, jan n toujou di w, se yon ribrik ki la a pou n kapab pale de mizik, politik elatriye. E ou menm ki se biznisman k ap koute la k ta renmen fè piblisite w yo pase nan ti ribrik sa, enben li enpòtan pou w rantre an kontak avèk ekip la. E donk telefòn nan se 407 466 69 59, ou kapab rele kounya pou kapab fè piblisite w yo pase la, piske ribrik sa se de tanzantan n ap vini avèk yon lòt epizòd pou ou, medam mesye. So, kèlkeswa e nan zafè mizik, kèlkeswa sa l ye a, we open for business. Yes, bon bagay. So, nou konn sa l ye deja, Watson Fanoy, Rody G-Vice, Cho cho nèt. Rete branche pou yon lòt epizòd. Babay tout moun. It's the return of the hottest event in Central Florida, the Orlando Spring Break Festival. The festival main event will be on Saturday, March 23rd, with top performances by Zafem. Bedjine and Cadillac. Roody Roodboy. Pierre-Jean. King Street. Klass. Lagalaka. Teddy Mix. Bidous. DJ Jenny Queen. Oso City and Tony Mix. The Orlando Spring Break Festival, March 22nd through the 24th. Regular is $65. VIP Elevated Section, $125. Get tickets now at Ticketmaster. For more info, call 407-947-4837 or 407-692-5988. Brought to you by Multicultural Production and ENT.